Kòman nou ye, kòman nou ye, so, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye. So, sou Masanbi, so, 81 so, so. Jodi a la nou pral pale de kòman aktivite yo ye o nivo Antiy, kisa ki update, kisa ki pa update tou o nivo Zantiy. So, jodi a la se lendi, toujou gen menm bagay la pou Barbad, Barbad pa gen anyen k chanje, so nou pral vin avèk vòl yo pou nou, vòl Ayiti yo ki pral Ozantiy, e vòl Repiblik Dominikèn yo k ap moute Ozantiy tou, epi plis focus pou nou se Ayiti. Paske ou konnen se Ayiti gen anpil jèn ki bezwen kite. N ap gade pou nou wè kòman liy ayeryèn yo pral ye. Talè konsa n ap vin avèk liy ayeryèn yo k ap antre Ayiti oubyen k ap soti Ayiti pou fèt la. Mwen di nou sa, si li rive bonè lakay nou, bonswa. E si li rive bonè lakay nou, bonjou. Si li rive ta lakay nou, se bonswa. So, se konsa, so, nou ka toujou kominike. M jwenn anpil mesaj e maten an m te met yon tit pou o nivo paspò, pou moun k ap mande m afè paspò, èske yo ka al nan yon lòt etranje pou yo voye yon paspò ba yo, but mwen te planifye sa, mwen te gentan fin avèk dosye sa, mwen gen lòt kesyon ankò pou m reponn. Se pou moun Monsera yo, moun Monsera yo, gen, n ap ka fè flight, n ap ka fè flight yo, men se w ap bezwen nan, w ap bezwen fè koneksyon Winner avèk Fly Montserrat. Fly Montserrat disponib kounye a la, Fly Montserrat, si yon moun bezwen kontak Fly Montserrat, m ap ba w kontak la, email, epi pri a. Si w ap sot, si w ap fè fly soti Ayiti pou Sen Maten, Sen Maten pou Anguilla, e Anguilla pou Antigua pou Montserrat, w ap fè fly avèk Winner soti Ayiti pou jouska Antigua, e lè w rive Antigua kounye a la, w ap fè koneksyon fly la, menm jou w ap kite l tou pou antre avèk Montserrat. Oh, shipping guy left just now. Wi, se konsa, se avèk fly sa yo ke ou ka fè l. Se byen fasil pou fè fly la avèk Montserrat. Pou al Montserrat, sof w ap bezwen kondisyon yo reyini, si w ap bezwen so paspò, w ap bezwen viza, so se paspò, si w ap bezwen kat vaksinasyon, w ap bezwen, apre kat vaksinasyon, so w ap bezwen so otorizasyon travel pou ni Sen Maten epi ni pou Antigua, paske w ap pase nan de zòn sa yo, w ap bezwen otorizasyon travel la pou toulede, lè w fin biye a, w ap fè sa yo. Apre sa, 3 jou before travel, 3 jou before travel, ou ranpli fòm pou Montserrat, epi y ap voye l ba ou pa Gmail, epi flight. San kè sote, fly Montserrat. E si w rive Montserrat, si w rive Montserrat, ou vle vini, ou vle vini lòt direksyon yo, pa egzanp, tankou m ta di w kay Toto, ou vle antre kay Toma, ou vle antre kay Sentetach, ou vle antre Anti, ou vle antre Sentkit, w ap kapab fè swivi sa yo paske imedyatman ou kay Montserrat, ou ka gen aksè pou antre nan lòt swivi yo. So, se jan w wè m di nou an, se konsa. But, nou gen yon pakèt kesyon ankò pou nou reponn. Apre Montserrat yo, mwen di nou tout bagay yo toujou disponib pou Montserrat. Moun k ap mande pou Bahamas yo, yes, Fly Bahamas yo repran, byen repran Ayiti, but pou enfòmasyon pou viza yo, ka toujou fè demann enfòmasyon yo online. E si w gen moun Bahamas, toujou pi bon pou ou si w fè, si w voye dokiman yo jan yo te konn fè l la, pou moun nan pran fè check viza a pou ou. Tout bagay ap mache pou Bahamas, yo kòmanse met sèvis viza a, e ou ka pran viza online tou Bahamas, si w vle, ou pa bezwen fè deplasman akoz de Covid la, gen yon pakèt bagay ki chanje. But online, ou ka pran viza Bahamas la pou online. Avèk tout moun ki gen viza Bahamas, ou bezwen al Bahamas, ou ta vle fè skal oubyen tranzit pa Miami, yo met aksè, Etazini met aksè, gon sit Etazini an kote ou ka ranpli yon fòmilè online pou gen yon viza tranzit 24 èdtan pou pase sou sòl ameriken san pwoblèm. Ok, ki kesyon ankò mwen gen la? Mwen te gen kesyon Montserrat mwen reponn li. Ok, kesyon mwen te gen ankò se pou o nivo moun k ap vin travay yo. So, tout bagay that's set, patwon yo gentan depoze lèt yo, tout bagay kòmanse. Sponsor yo tout deja disponib, sitou pou Guyana, Guyana tout bagay disponib. Kounye a la, se Tortola sèlman, Kaytoto k ap bay yon ti reta tou piti, men pou Anguilla tout bagay sa yo deja disponib. Men Kaytoto ap bay yon ti reta, men moun sa yo y ap deplase se janvye, fen janvye, pati 27 ou 28 ou 26 pou yo deplase. Jan nou te fè rezèvasyon, itinerè rezèvasyon an pou yo. E moun sa yo, gen nan moun ki nan lis yo, se moun ki te nan CNE yo, de moun nou te gen nan CNE yo, moun sa yo pa depanse yon goud. Se konsa nou fè yo ale san yo pa depanse yon goud paske yo te gen yon papye CNE ke yo t ap travay, yo gen yon pil esperyans nan CNE, men lè yo rive lòt bò a, y ap touche tout frè yo sou yo nèt. Pandan y ap travay, y ap touche tout frè yo depanse yo pou yo nèt. But, babay, n ap wè nan yon lòt videyo talè konsa, pandan 11 è oubyen midi. E, poukwa pa midi, wi. Midi oubyen 11 è n ap gentan wè nan yon lòt videyo. So, moun California yo, anpil, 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 anpil love. Anpil moun California ki toujou ap text mwen. Anpil love pou nou, moun tou Ozanti yo, moun Gwadloup, moun Matinik, moun Ladominik. E mwen konnen moun Sen Maten, mwen konnen nou swiv chanèl sa anpil enfòmasyon yo, moun Lababad. So, kanpe sou enfòmasyon yo, bloke nou la. Se la, se sèl chanèl ki ka ba nou enfòmasyon yo. Pi ra, se pi fyab, pi rafine. E depi nou ba w enfòmasyon, se sa. Paske nou sou teren yo nou menm. Nou vwayaje sou teren yo, nou fè teritwa yo. Soti la, ale la, soti la, ale la, soti la, ale la. So, what's going on? Nou konnen way yo, nou konn wout yo. Nou konn peyi yo, nou konn wout yo, nou konn imigrasyon yo, nou fwote a moun sa yo, nou konnen. So, pridan lè moun yo, lè raketè yo ap di nou men sa pou fè, men sa yo ka fè, but swiv chanèl sa pou di a, si w ap fè tèl bagay pou mwen, men kòman m ta renmen fè l. Paske la, se yon inivèsite nou genyen nou menm, pou nou fòme. Raketè yo se la y ap pran nòt. So, se la nou pran enfòmasyon. Ret baze, pataje live, abòne. Se sa k ap fè bon. Si w poko abòne, fè fanmi w, fè zanmi w abòne paske vwayaj pa yon big deal. Se sa n ap pwomòt. Vwayaj pa yon big deal. Tout moun ka vwayaje. But, si Leta ayisyen te travay pou nou, pou dokiman paspò nou yo te yon nivo, paspò nou an pèdi valè nan Karibyen. Anpil, anpil paspò nou an pèdi valè. Anpil, anpil, anpil. But, pa bliye tou, fen mwa sa la, moun ki pataje plis la, l ap gen 150 dola ameriken. Bon, 150 dola ameriken, konbyen kòb l ap bay la, ban m wè. Ou, 6000? 30 000 goud? Kwè sa? Non, e pa 30 000 goud. 15 000 goud. 15 000 goud. 150 dola ap bay moun nan 15 000 goud. Sa, kanmenm, n ap gen prèske kòb on bèf sa Ayiti. M pa konnen kòman bèf yo vann kounye a, men nan epòk yo, m te konnen 15 000 goud, 20 000 goud gen non bèf. Ok, mwen kite nou la, pataje, epi avanse.